Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou m avèk nou jodi a. Pa bliye si w fenk tonbe sou chanèl sa ou sou Rezo Nòdwès, youn nan pi gwo rezo Nòdwès konnen e poukwa pa Ayiti. Nan lide pou nou bakòp jenn gason ak jenn fanm k ap batay pou mete ekonomik Nòdwès la nan pi wo nivo, jodi a nou pral vizite yon antrepriz avèk mwen ki se Gary Quality Services. Mesye dam sa yo ap travay san kanpe pou mete satisfaksyon nan mitan kliyan yo. Yo ofri plizyè sèvis, e pa mwen k ap di nou, nou pral wè bagay tankou grafik, dizay, badj, fotokopi, plak donè, enpresyon, sou plizyè lòt bagay ankò tankou papye, mayo, goblè, elatriye. Yo vann tout founiti. Fè m konfyans nou pral jwenn bagay, pa bliye ou sou pi gwo rezo a. Ann al vizite avè m e nou te rive fon ti pale ansanm avèk yon anplwaye andedan an k ap ban nou plis detay. Ok. Bon, pou tout moun k ap swiv la, fòk mwen di nou, la nou nan Gary Quality Services, se yonn nan antrepriz, donk, ki la nan depatman Nòdwès lan, e k ap sèvi moun yo nan kesyon enpresyon. Sa vle di, kèlkeswa sa ou gen bezwen ki gen rapò a enpresyon, se Gary Quality Services ou ka tcheke nan depatman Nòdwès la. Paske yo fè enpresyon sou mayo, badj, plak, yo fè enpresyon sou tenblè, e ou menm ki gen bezwen, paske gen lòt, gen de lòt bagay ki nan antrepriz lan, ke nou bay de sèvis a popilasyon an, e jan w ap gade l nan videyo an la, e gen kote nou gen e ram papye, donk pou moun ki gen, ki nan kesyon lekòl, pou moun k ap bay sèvis kopi, yo ka vin chèche yo la nan Gary Quality Services. E jan moun yo kapab toujou swiv nan videyo an, gen lòt ti detay la, tankou ankadreman, si w gen bezwen ankadreman, w ap jwenn sa la nan Gary Quality Services. Epi pou kesyon sèvis enpresyon, se pa pale, nou ka remake nan videyo an, nou genyen plizyè materyèl, ok, plizyè materyèl. Ou konn, yeah. Nou gen de kès papye ki sanse la pou ou menm ki gen bezwen sèvis sa yo. Ebyen, se konsa li ye nan Quality, se nan kesyon enpresyon an nou plis e bay sèvis sa. E ou ka remake tou sa m devan konpitè lan ki se Marco Djoum, e se misye ki jere, ou konprann? E bon, depi misye okipe l pa pale nou, e konsa l ye. E antouka, men fòk nou di w tou nan biznis lan pou kesyon enpresyon mayo a, nou gen anlè a kote nou enprime. E donk, m panse w ap pèmèt moun yo wè sa nan videyo a, ou ka vizite espas la avèk nou. E bèl madam sa, lè w vini nan antrepriz lan, se li menm ou premye jwenn. Kèlkeswa sa ou ta gen bezwen an, ou mèt fè ti pale ansanm avèk li, epi l ap ba ou tout done ou gen bezwen konsènan antrepriz sa ki se Gary Quality Services. Donk, nou pral pèmèt moun yo wè, e, ou konprann? Nou menm, nan Gary Quality, konbyen tan nou genyen depi n ap bay pèp nòdwesyen nou an? Bon, m panse se youn nan antrepriz ki gen anviwon 10 an, si m pa twonpe m, 10 an depi ke y ap bay popilasyon an sèvis. Nan tout sèvis mwen ap bay yo, gen yon sèvis mwen ke ki rakonte yo a, men Padon? Sèvis biwo yo, èske yo toujou an fonksyon isi? Bon, pou lenstan, nou kapab di nan kesyon transfè, bò isi a genyen Zelle la, e nou genyen, nou bay sèvis Zelle la. Sa vle di, ou menm ki gen fanmi w ki an tè etranjè, ki bezwen fè transfè, nou gen yon Zelle ki rapid. Sa vle di, ou wè lè w fè transfè bò isi a nan Gary Quality Services, kliyan ou voye ban nou an, li tou pran Zelle nèt. Ou konprann, n ap vese la pou l toujou vini. Donk, sèvis sa a ki mache pafètman byen isi a. E si moun yo vle kontinye pran sèvis lan, nou gen nimewo ki disponib. E konpayi, m gen konpayi la, sekirite an, je m yon ti kat pou m ka bay moun yo nimewo Zelle lan. E, ok, mèsi. Tankou moun ki vle pran sèvis Zelle lan, yo ka kontakte nan 954 274 05 89. M ap reprann, se 954 274 05 89. Sa se nimewo Zelle lan, rele ladan l epi e plon plon pou nou Zelle nan do kliyan, ou konprann? Èske ou ka fè nou al vizite kote nou fè enpresyon sou mayo yo kounye a? Wi, bon, n ap pèmèt moun yo gen yon ide de kote nou fè mayo. Fò tann yo di w aksyon mouchè. Efektivman, e nou nan pati kote nou konn fè enpresyon mayo, e ou ka remake sa se tab nou konn enprime, ou konprann, e se la nou enprime, nou gen plizyè, nou gen yon dezyèm tab ki sanse lòt bò an. E nan espas kote ou ye la, moun yo ka remake gen machin, gen bòs e k ap koud la, ou konprann, men fòk nou di w se yon antrepriz e full package li ye. Sa vle di bò isi an, e nou gen yon fason nou bay sèvis lan, se yon bagay òpè. Bòs sa w ap gade la, nou sa vle di lè nou gen stòk twal nou nòmalman. Lè kliyan an mande e kòmsi yon kantite mayo, bòs sa li menm se li menm ki bay sèvis sa. Kòmsi byen rapid, misye ka koud la, ban mwen non. Nan inè, Didi ka ba w yon 10 douzèn mayo wi. Wi. Ou konprann?